Charles Henri Baker, 5 milyon dola. Jude Célestin, 30 milyon dola. Aristide, 800 milyon. Et je veux! Et je veux! Et je veux! So avan yè, mwen ap li yon atik sou Forbes kote ke yo t ap pale de biznisman ki fè plis kòb an Ayiti an. Mwen te vrèman etone wè ke biznisman sa a li pa menm ayisyen e li pa menm viv an Ayiti. Li gen 94 pousan aksyon nan Digicel e misye se yon nèg ki genyen plis ke 4 milya de dola. Si w konn non l, fè m konnen kounye a nan kòmantè yo. Ti landeng ke je suis, mwen kòmanse fè rechèch sou biznisman ayisyen k ap viv an Ayiti yo, gwo non ke nou konnen yo, Brandt, Maxène, Mevs, moun sa yo. Mwen te sezi remake ke gen anpil ladan yo ki se de miltimilyonè. Lè m di miltimilyonè la, yo gen plis ke 100 milyon dola, sa vle di se pa ti miltimilyonè. So nan videyo jodi a, nou pral pale de 7 biznisman ayisyen ki gen plis kòb epi nan ki kondisyon ke yo fè lajan yo an. So ann kòmanse videyo a. Mike Day 509 nan kay la. So, si se premye fwa w vin sou chanèl lan, non pa m se Mike Day, mwen se yon jèn k ap viv an Chin. E sou chanèl sa a, nou pale de biznis, entertainment ansanm avèk videografi. Epi fòk mwen di nou tou ke videyo sa a li sponsorize pa Imar Business Group. Imar Business Group se yon konpayi ki kapab ede w achte Lachin. Gen anpil nan nou ki toujou kontakte m, ki ap di m ke nou bezwen pou mwen ede yo achte Lachin. Donk mwen patnè ansanm avèk Imar Business Group pou mwen kapab ede nou achte Lachin. Men nou pral plis pale de Imar Business Group pita nan videyo a. Avan ke mwen kòmanse ban nou non moun sa yo ki se de milyadè oubyen ki se de milyonè an Ayiti, e fòk mwen ban nou yon disclaimer pou mwen di nou ke videyo sa mwen ap fè l a tit entèlektyèl. Se pa vrèman pou pale moun sa yo mal, se pa vrèman pou mwen pran pou yo nan sa y ap fè oubyen nan jan de aktivite ke y ap mennen an Ayiti. E bon, dayè nou konnen ke Ayiti se yon peyi ki pòv, men lè yon peyi pòv sa pa vle di ke pa gen moun k ap fè lajan ladan l, sa pa vle di ke pa gen moun ki rich ladan l. Ou konprann sa m di w lan? M ankouraje nou kòmante nan videyo a pou nou di m sa nou panse de non moun sa yo ke m pral site a, kisa nou panse de yo, ki imaj ke nou gen de yo. Men fè kòmantè yo ansanm avèk anpil respè. E m konnen gen anpil moun ki pral di m e entèl, e entèl. Si nou wè ke mwen pa site non yon moun, se paske mwen pa jwenn enfòmasyon sou li. E tout lyen enfòmasyon ke mwen jwenn yo, mwen ap mete yo nan videyo a pa anba. Si w ap gade videyo a sou YouTube, si w ap gade videyo a sou Facebook, ou p ap kapab jwenn lyen yo. So, se sa k fè mwen toujou ankouraje nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl lan, epi toujou verifye sous ke mwen mete. Klike sou ti bouton s'abonner a, bouton wouj la ou wè ki anba la, si w ap gade videyo a sou YouTube, epi aktive klòch notifikasyon an. Men si w ap gade videyo a sou Facebook, like paj la oubyen follow paj lan pou w pa rate okenn videyo. E si toutfwa ke gon bagay ke mwen di nan videyo a ke w pa dakò ansanm avè l, tcheke sous sa yo ke mwen di w lan avan ke ou kòmante yon bagay ki pa sa. Men se toujou yon plezi pou mwen diskite ansanm avèk nou nan kòmantè la. So nan lis sa mwen pral bay yo, m ap kòmanse nan setyèm nan pou m rive nan premye a, an fonksyon de lajan ke moun yo genyen. Fòk mwen di nou tou, non anpil moun ke mwen pral site la, se pa de moun ki gen anpil enfòmasyon sou yo sou entènèt lan, paske nou konn kòman sitiyasyon an Ayiti. Donk enfòmasyon se yon bagay ki kle, moun sa yo pa vrèman vle pou yon seri de enfòmasyon soti, men kanmenm mwen jwenn yon seri de enfòmasyon e mwen jwenn kantite lajan ke yo genyen e mwen jwenn kèlke enfòmasyon m panse ki ase enteresan sou moun sa yo. So an setyèm pozisyon nou genyen Clifford Aped. Clifford Aped se menm fanmi ansanm avèk André Aped, m pa konnen si anpil nan nou te konn kiyès ki André Aped la, li te fè pati de gwoup 184. Se moun sa yo ki te mennen konba pou te voye Aristide ale epòk 2003, 2004, gwoup 184, André Aped. Li te youn nan lidè sa yo. Clifford Aped se vis prezidan konsèy administrasyon Sofides, Sofides ki se Société Financière Haïtienne de Développement SA, ki fonde an desanm 2003 jiska prezan. Pou moun ki nan sektè biznis ansanm avèk finans an Ayiti, Sofides se yon sosyete ki prete moun lajan pou yo kapab fè biznis. E non sèlman sa, misye se vis prezidan konsèy administrasyon ADHI, ki se Association des Industries en Haïti, ki fonde depi an out 2009. Jiska jodi an, yo toujou ap fonksyone. Clifford Aped se pwopriyetè on kò ki rele Agacor, kote ke yo ofri de sèvis konplè. Yo nan plis biznis abiman, kote ke yo fè rad an Ayiti, yo gen de izin an Ayiti, e yo anplwaye plis ke 8000 moun. E gen anpil lòt bagay ke misye fè ankò, gen anpil lòt wòl ke misye jwe nan biznis an Ayiti. Pou kesyon etid, misye te etidye Florida International University, kote ke li te etidye nan lekòl komès. Li fè on lisans nan finans ansanm avèk nan jesyon dè enfòmasyon, epi li fè yon mastè nan finans entènasyonal. Daprè enfòmasyon ke mwen genyen ke n ap kapab verifye nan lyen ki nan deskripsyon an si n ap gade videyo a sou YouTube, Clifford Aped genyen plis ke 350 milyon dola. La a e bon dola, ou konprann sa m di w an, 350 milyon dola pa yon jwèt. So, an sizyèm pozisyon nou genyen Michael Madsen. Misye se pa yon nèg kòmsi ki vrèman gen anpil enfòmasyon sou li, malgre li fè anpil bagay an Ayiti. Mwen si ke tout Ayisyen konnen tout pwodui ke Michael Madsen fè an Ayiti yo, paske se li menm ki te fonde Brana an 1973. E m kapab di Brana se youn nan konpayi ki gen anpil respè an Ayiti, paske m kapab di yo sipòte pwodiksyon nasyonal la anpil, kote ke yo fè byè Prestige, King Cola, Malta Ash, Toro, tout pwodui kòmsi nou konnen ke Ayisyen renmen konsome yo, se Brana ki fè l. So, se misye ki te fonde Brana an 1973. Michael Madsen fèt le 27 out 1942, Pòtoprens, Ayiti, e li mouri le 24 mas 2007 a Kenskòf, Ayiti. Sa vle di misye fèt an Ayiti, misye mouri Ayiti tou. Men orijin li se Dànmak, kote ke moun sa yo, yo te vini an Ayiti nan fen ane 1800 yo, fen diznevyèm syèk, kote ke yo tou rete an Ayiti, yo tou etabli yo, e yo te vin fòme yon gwo fòs endistriyèl an Ayiti, kote ke yo te fè plizyè faktori, e jan m di nou an, misye se li menm ki te vin fè Brana. So, nòmalman mwen pa t sipoze mete misye nan lis kòm se moun ki gen kòb yo, paske misye pa vivan, misye mouri, men nou konn kòman bagay yo ye deja, se fanmi bagay yo ye, e Brana still an Ayiti, so fanmi an still ap jere kòb lan, so se sa k fè mwen mete l nan lis lan. Malgre mwen fè anpil rechèch sou entènèt lan pou m ta jwenn yon foto pou m montre nou kiyès ki Michael Madsen nan, men malerezman, se sèlman ti foto sa a ke mwen jwenn. Konsènan lajan ke Michael Madsen genyen, se 420 milyon de dola, plis ke 420 milyon de dola. La a, se yon bèl sòm ankò, konprann sa m di w lan, tout lajan sa yo. Men sa se fòtin Michael Madsen ki an sizyèm pozisyon nan lis lan. So, an senkyèm pozisyon, nou genyen Eric Jean Baptiste. Kiyès ki pa konn kiyès ki Eric Jean Baptiste? Pè Etènèl. So, se misye ki Eric Jean Baptiste lan. E bon, nou tout konnen nan kisa Eric Jean Baptiste fè kòb li, se nan kesyon bòlèt, nan kesyon lotri. Kwè li nan biznis imobilye tou. E m kapab di ke li se yon politisyen. Bon, m pa pral vrèman di ke li fè kòb li nan politik, paske misye pa t janm vrèman gen yon pòs elektoral. So, jan m di nou an senkyèm nan se Eric Jean Baptiste, misye genyen plis ke 500 milyon de dola. So, kounye a nou prale nan katriyèm pozisyon an ki se Marc Antoine Accra. E bon, m panse ke gen anpil moun ki konnen Marc Antoine Accra, men non Accra a se yon non anpil Ayisyen plizoumwen konnen paske yo involve nan kesyon endistri an Ayiti, kote ke yo gen anpil factory e yo fè anpil kòmsi pwodui an Ayiti. So, Marc Antoine Accra, li genyen sa ki rele endistri Accra, kote ke yo fè de sak an plastik, de sak an papye, kòmsi pou yo kapab vann, pou yo mete siman, pou yo mete diri, jan de bagay sa yo. E yo gen faktori tou ki fè PVC, ki fè kòmsi tout bagay nou konnen ke yo fè nan faktori Ayiti yo, se nèg sa yo k ap jere bagay sa yo. E li se PDG on fondasyon ki rele Fondation d'Appui à l'Éducation, kote ke yo repare lekòl, yo sibvansyone lekòl tou, yo bay lekòl materyèl, yo fè yon pakèt bagay, ansanm avèk fondasyon ki rele Fondation Appui à l'Éducation. E de 1998 a 2009, li te prezidan sèvis finansye Accra ansanm avèk Western Union tou. Bon, kounye a, Marc Antoine Accra, konbyen kòb li genyen? Marc Antoine Accra genyen plis ke 600 milyon de dola. Bon dola a, konprann sa m di w lan? E an twazyèm pozisyon nan moman an, nou pral jwenn yon nèg ki vrèman popilè, se Reginald Boulos. Bon non l se Pierre Reginald Boulos. Doktè Reginald Boulos se yon medsen, antreprenè, filantwop e òm politik ayisyen. E misye genyen sa ki rele Gwoup R Boulos, kote ke yo gen anpil biznis anba lebèl yo, tankou Delimart, Auto Plaza, epi anpil lòt biznis ankò. Li se prezidan yon pati politik ki rele MTV Ayiti. Reginald Boulos fèt an 1956, mwen pa vrèman konnen mwa li fèt oubyen dat egzak ke li fèt lan. Sa vle di misye genyen 64, 65 an nan moman. Aryè granpè li se te yon imigran libanè ki te vini an Ayiti. E li se katriyèm pitit pami sis frè e sè. E bon, m ap di Doktè Reginald Boulos, paske misye te etidye medsin nan Inivèsite Leta an Ayiti, e li te etidye aletranje tou kote ke li t al aprann medsin tradisyonèl. E nan moman m kapab di li trè involve nan kesyon politik an Ayiti paske li se prezidan pati politik ki rele MTV Ayiti a. Men li se prezidan yon pakèt lòt sosyete biznis ankò, tankou Société Immobilière et Financière d'Haïti, SIF. E Reginald Boulos se prezidan Auto Plaza SA, kote ke yo vann machin. Malerezman, mwa pase a la, yo te boule e bagay sa yo, te vòlè anpil machin. Se te yon gwo kou ke misye te pran. So, pou kantite lajan ke Reginald Boulos genyen, misye genyen 620 milyon de dola. Jan m di nou an, e kòb sa yo se anviwon lajan ke yo genyen. So, misye genyen 620 milyon de dola. Pa bliye ke nan kòmansman videyo a, mwen te pale w de yon biznisman ki pa ayisyen ki genyen plis kòb an Ayiti. Rete jis nan fen videyo a pou w kapab wè de ki biznisman sa m ap pale an, w ap konn tout enfòmasyon sou li. So, an dezyèm pozisyon, nou prale nan yon lòt moun ke anpil moun konnen. Bon, nèg sa yo yon ti jan undercover, konprann sa m di w lan, se Gregory Mevs. Mevs? Meuse, m pa konn kòman yo di l paske li ekri MVES. Grégory Meuse, m pa vrèman gen anpil enfòmasyon sou li sou kesyon dat de nesans, jan de bagay sa yo, men li se konsil onorè Finland an Ayiti. Bon, m pa konn si misye se Finland li te fèt, m pa konn si se yon Finlandè li ye, men m wè misye pale kreyòl trè byen. Jis fè 2 zèdtan avè nou la, li eksplike egzakteman sa l vle fè an Ayiti. Grégory Meuse li se prezidan yon gwoup ki rele WIN Group. WIN Group lan vle di West Indies Group. Yo fonde depi an 1980. WIN Group lan yo nan diferan biznis, kote ke yo kontwole sistèm kòmsi lojistik, antrepozaj, yo gen anpil faktori tou. Sa vle di moun sa yo, yo fè tout kalte bagay. Men non anpil Ayisyen konnen de Meuse se Bernard Meuze, Hôpital Bernard Meuze. Se yon lopital ki bay anpil sèvis nan kominote ayisyèn nan. So, konbyen kòb Grégory Meuse genyen? Grégory Meuse genyen 1 milliard de dollars. Ha! La a nou gen milyadè an Ayiti. Ou konprann sa m di w lan? So, yeah. E misye gen 1 milliard de dollars. E sa a se, nou poko fini la paske gon lòt ankò. Misye se dezyèm nan li ye. Nou prale nan premye a ki se bouton abòne a. Dat w ap gade videyo a la ou poko janm peze bouton abòne a zanmi m. Abòne kounye a si w ap gade videyo a sou YouTube. Epi like oubyen follow paj lan si w ap gade videyo a sou Facebook. Ok, ann serye kounye a. Premye moun nan se Gilbert Bidjo. Non Bidjo a se yon non ke anpil Ayisyen konnen, men nou pa vrèman gen enfòmasyon sou kiyès ki Bidjo a. Ou konprann sa m di w lan? So, Gilbert Bidjo, se li menm ki genyen gwoup ki rele GB Group. Ou konprann sa m di w lan? Bidjo soti nan yon fanmi ki soti Sefarad Alèp an Siri. Ann di sa se yon fanmi siryen, se yon fanmi jwiv e siryèn. GB Group se sa yo rele yon konglomera kote ke yo jere plizyè biznis e nan peyi an e nan Karayib la tou. Yo nan biznis agrikilti, konstriksyon, byen de konsomasyon, enèji, finansye, enfrastrikti, lojistik, medya epi komès. E filyal ke yo gen anba lebèl yo se Aciéries d'Haïti, Énergie GB, Huilerie Haïtienne, Immo Caraïbes, Citadel United, Lafito Global, Aciers du Sud, epi Solution Télécom. So depi nan dezyèm moun nan nou te gentan rive nan 1 milya de dola, kounye a konbyen kòb premye moun nan genyen? Ebyen Gilbert Bidjo genyen 2 milya de dola. Ou konprann sa m di w lan? So la a m kapab di gen 2 milyadè ki plizoumwen konfime la an Ayiti. So la ou gentan konnen 7 biznisman an Ayiti sa yo ki gen plis kòb, ban m fè yon ti revizyon pou ou. Se Gilbert Bidjo, Gregory Meuse, Reginald Boulos, Marc Antoine Accra, Eric Jean Baptiste, Michael Madsen epi Clifford Aped. Mwen konnen gen anpil moun ki pral di, oh, apa w pa di entèl, apa w pa site non entèl, apa w pa di Aristide, apa w pa di Jude Celestin, ou pa pale de nèg sa yo. Mwen te plis ap pale de moun ki nan biznis, biznisman. Aristide se yon politisyen l te ye, Jude Celestin, m mete l nan kategori politisyen an tou. Lòt moun ke mwen pa site yo, se moun ke mwen pa vrèman jwenn enfòmasyon sou yo. So, ou sonje biznisman mwen t ap di w ki fè plis kòb an Ayiti an nan kòmansman videyo a? Biznisman sa a, li rele Denis O'Brien. Denis O'Brien, misye se yon Irlandè. Nan tout moun ke mwen sot site la yo, m kapab di se sèl moun ke mwen kapab verifye sou Forbes ke li genyen dè milya de dola. Nan moman la, misye se 622 zyèm moun ki pi rich nan mond lan. Li genyen 4.6 milya de dola. Li gen 94 pousan aksyon nan Digicel. E nan moman la, misye genyen sèlman 63 zan. Ou konprann sa m di w lan? So, mwen kapab di ke nan tout peyi di mond, moun ki gen kòb se moun ke anpil fwa pèp lan pa janm vrèman apresye. Gen anpil moun ki pa apresye yo paske moun sa yo, yo vrèman kòmsi fè yon seri de bagay pou yo kapab fè pwofi nan biznis yo. E lè sa a, yo konn fè de bagay ki pa sa, yo konn fè de konpetisyon ki pa lwayal. E m kapab di ke petèt ke se pwoblèm sa nou gen an Ayiti, men m panse ke li enpòtan pou nou apresye travay yo, paske daprè mwen menm, se travay yo travay pou yo fè sa y ap fè a. E anpil ladan yo, se pa kòmsi jenerasyon pa yo ki fè lajan, men se fanmi yo ki te travay, ki kite pou yo, epi yo evolye yo kòmsi la fè lajan an grandi. E mwen kapab di ke objektif tout antreprenè se fè pwofi, se kòmsi maksimize lajan ke yo envesti. Se toutafè nòmal si nèg la li menm l ap fè biznis nan yon peyi kote ke peyi an gen yon seri de lwa ki pa vrèman ranfòse, ke li ka pran avantaj sou peyi sa a, li menm li pran avantaj li. Whatever moun ki nan yon sitiyasyon pou li pran avantaj de yon sitiyasyon, l ap toujou pran avantaj de li. E si genyen de konkiran, l ap toujou bat pou li menm li rete on top, pou kòmsi li pa vrèman gen konkiran nan sa l ap fè a, li gen monopoli. Monopoli an se pa yon bon pratik li ye pou fè nan biznis, men le pli souvan tout biznisman toujou chèche pou yo gen monopoli, pou se sèlman yo menm ki gen lavwa o chapit. Se pa yon bon pratik li ye, men se yon bagay ke tout moun ap eseye fè. So, an gwo se sa, e mwen pap vle fè videyo a twò long, ni se pa lamoral mwen vin fè nou. Nou kapab dakò ansanm avèk sa m di an, konsa tou nou ka pa dakò ansanm avèk sa m di an. Si peyi an pa vrèman avanse, se pa vrèman fòt moun sa yo, li fòt moun ki nan politik lan, li fòt moun ki nan pèp la, li fòt mwen, li fòt kòmsi tout moun ki fè pati de Ayiti, paske se nou tout ki pou chanje Ayiti. On gwoup moun pa ka kraze Ayiti, on gwoup moun pa ka ranje Ayiti. Sa vle di se nou tout ki pou mete tèt nou ansanm pou nou fè sa nou gen pou n fè a. Si w se yon moun ki nan biznis oubyen ou te konn achte Lachin oubyen ou te anvi achte Lachin men ou pa t konn. konn kòman pou te kòmanse, m ap prezante w Imar Business Group paske se yon firm ayisyen ki bò isit nan Lachin, kote ke yo gen biwo yo an Ayiti tou epi Repiblik Dominikèn. Si tout fwa ke ou vle chanje sitiyasyon finansyè oubyen fason ke ou fè biznis, ou kapab kontakte Imar Business Group. Yo kapab ede w nan jwenn bon jan founisè Lachin e yo kapab jere pèman w tou pou founisè pa manje lajan w, jere pèman w, lojistik epi fè pwodwi w rive jwenn ou nenpòt kote w ye a. E si w Ayiti, y ap delivre pwodwi w devan pòt lakay ou an. Si w vle antre an kontak ansanm avèk Imar Business Group, kontakte nou nan nimewo Ayiti an ki se 509 36 87 50 35, oubyen ou kapab kontakte nou sou nimewo Lachin nan ki se plis 86 132 62 88 35 75. Ou kapab kontakte nou sou WhatsApp, Facebook, oubyen kòmsi whatever kote ou monte a, depi w ekri Imar Business Group, w ap kapab jwenn nou epi n ap ba ou sèvis. Si ou te aprann yon bagay nan videyo sa, fè m konnen nan kòmantè yo la kounya. So, abòne ansanm avèk chanèl lan, l ap fè m plezi anpil, epi rete konekte ansanm avè m sou lòt rezo sosyo yo, Instagram, Facebook, Twitter, m tout kote nèt, annik ekri Mike 2 509 epi w ap wè m nan kay la. So, n ap pale nan lòt videyo zanmi m. Peace!